Ay, se reyalite. Anpil moun pa konn bagay sa non. So, men, mwen menm sa m ap di, m konnen reyalite aletranje li pi bon ke lakay. Non, fò m konsyan avèk pwòp tèt mwen. Rezon, jan m tande dezòd sa yo ap fèt lakay mwen la, pil dezòd sa yo, y ap boule, y ap voye, mezanmi, timoun nan lari, bagay, pwoblèm. Men gade m isit la, la m byen poze m. Men, gon bagay tou. Sa ki genyen, se paske ou gen dwa fin touche isit la, la, pou peye kay la. Ah, ah, bagay la di wi. Bagay la rèd pou peye kay wi. Bil la pa jwe menm non. Pou m bwè yon bon ji konsa pou kò m. Kòm ou konnen nan veye w ap bay ji sa yo. E nan veye yon nèg ap bon bagay pou kò w kounya wi. Sa vle di lè yon moun mouri tout moun se kontan wi paske yo pral bwè, dèfwa ou konn pran 3 bagay pou kò w. Bon mwen menm lè moun yo mouri menm se sa m fè, se konsa. Monchè gason, se pa t pou di mwayen ase m te genyen pou m te ka resevwa w lakay mwen. Men, m konnen ke a chak fwa yon Ayisyen oubyen yon jèn parèy mwen ap kite Ayiti pou l yon peyi etranje, se deja yon gwo pa l fè pou avni l. Èske w konprann? E dayè, lè w di m kouzen w lan di w li pa ka resevwa w, m di monchè, m ap travay nan peyi a. Mèg mwayen ke m genyen, m te rekonèt ou depi an Ayiti, ou di m w ap vin isit, m ap resevwa w. E tou m ap fè tout sa k posib pou m jere w nan peyi a. Dayè, ou p ap travay, m ap peye kay, peye bil, fè tout bagay jiskaske yon goud, ou wè ti kòb ou vin avè l, kenbe sa nan pòch ou menm. So don't stay, you'll regret it all tomorrow. Men se tankou souffle mwen, dayè kouzin nan deja pale m de nou kiyès nou ye deja, nou blofè konsa. Ban m di w, kanpe, kanpe non pou nou ka pale. Kouzen w lan pale, non, sa kouzen w lan di w, li pale verite. Pa bò isit, nèg yo blofè vrèman. Men a moun w ap pale a la, mèt zòn nan se mwen menm. Mèt zòn. Tchouko, maestro pa di w sa tou? Oh! Ban m di w, ou gentan ap travay? Non. Oh, men w poko ap travay epi kounya la ou pa vle kanpe pale ansanm avèk Tchouko? Kòman ou pral fè travay? Hey zanmi, w ap fè m byen pase la wi. Bon m te di w, bon m te di w. Monchè, ou poko wè anyen la menm. Ou di m la? Ou poko wè anyen. Ou fèk vin nan peyi a. M fè w yon ti bagay. Tande byen, ou wè nan jou k ap vini yo la, m ap ba w ti 50 reyal wi. Ou konprann? So mwen menm m pa twò rete nan bagay sa yo. Nèg, m ap jwe bagay legliz mwen tou, ou konprann sa m di w la? Men si w bezwen al distwè nou, nan bagay medam brezilyèn yo. Medam jòn jòn yo. Sa w konn wè nan televizyon yo. Ou konprann? Sa vle di ke ou gen 10 reyal, ou ka jwenn. A 50 reyal la, chak gen nivo pa yo. 10 reyal, si m gen 50 reyal, m ap gen 5. 5. 50 reyal la, m ap gen youn sèlman? Ou ka gen yon sèl la. Non monchè! Ki bò la monchè? A 50 reyal la monchè, m ap pran, m ap pran, m ap pran, m ap pran 5 monchè. Hey mezanmi men sa nou tap tann nan. Feyton sa a li tou nèf. Yon feyton ki titre Reyalite lavi nan peyi etranje. Feyton sa a ekri pa Dididò e pwodwi pa One Production. Pa kiyès? One Production. Feyton sa ap pase sou chanèl sa a ki se Dey TV Officiel. L ap pase chak samdi 10 è nan maten. Branche, paske ou gon sèl fason ou ka ede nou, lòske ou pataje videyo yo, lòske ou abòne avèk chanèl la, epi pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou, sa ap fè nou plezi. Kontinye ede nou e n ap travay pou ou. One Production, ok.